bon bwodè. Bondye pral met pitit li deyò paske l manje yon pwòm. E bagay yo t ap fè nan jaden an, Bondye fout yo deyò pou voksal, daprè Labib, Èv s on manman bouzen. Bezwen fè it lekòl, fòk a ba w oubyen w pi lèd, fò oubyen w pi sòt, oubyen w bat yon pwofesè. Si w bezwen fè it lekòl, fòk a ba w oubyen w pi lèd, fò oubyen w pi sòt, oubyen w bat yon dirèktè. Lakay ou ankò. E m tou kite vòlè pou lavi. Oh! Mèsi Bondye. Mèt Gary kite vòlè, l kite visye, l kite soufri. Enhen Mèt Gary, pa di. Ou fin vòlè moto moun yo, ou pa vle sa pran lari. Enben, ou pa wè w fin vòlè moto a, kounya se kas moto a met nan tèt ou pou w vin fè kou. Enben, ban m di w, gen lòt bagay k ap devwale toujou wi. Senpleman, pa mède m, pa nwi m, pou m pa lage tout nan lari. Elèv mwen yo, pa okipe bèlte koko tande, tout sa l ap di yo la, tout se manti, sof vòlè moto a m te vòlè l vre. Apre sa, pa okipe okenn sa misye ap di, pa pran nan sa misye ap di yo, paske misye, li pa vle wè m. Depi premye jou m antre la, ou wè se mwen menm misye pa vle wè anndan lekòl la. Direktè a pale a misye, li pale avè l byen saj. Epi, kan se mwen menm, l ap vin vole, tankou se sou do koko manman l l ap vin vole. W ak rezon tande, pou di m ap vin vole sou do koko manman m. Paske, se manman m ki te fè bagay la pa t pran lari. Ou bliye bannann ti Pòl la w te vòlè anba? Ebyen, nou tout nou te okouran lè w te vòlè bannann nan wi. E mwen k te wè w lè w te vòlè bannann nan m t al di manman m sa. Manman m te di m pa lage sa nan lari. Bon, kounya, ou wè, m pral anba nan biwo anba yo, m ap mache di tout moun nan biwo a yo, nan travay anba yo, se ou k te vòlè bannann ti Pòl la. M ap fout fè yo mete w anba kòd, ti vòlè. Yo! Bèlte koko! Fò w okipe misye bwode. Misye te vòlè moto a, epi l pase vòlè bannann mèt ti Pòl la bwode. Epi m tande misye ap vin pale, l ap vin di m pa vle sa pran lari ki bo. Depi w kite m konnen bwode, ou vann wi frè. Ou wè la, sa bèlte koko w te di a pa janm kou anyen. Ou wè la bwode, m p ap ba w manti, mèt Gary. Si mwen menm, m tou fouye w tou m antre bwode. Pase wè mwen menm twòg la, baz. Depi w kite m konnen w vann bwode. E dayè bwode m pa bezwen chòdi w la. Ou wè lè w gon ti chòdi tèt sèk nan men w frè m pa bezwen l. Madanm ou ti mouda kwochi m pa bezwen l bwode. Ou wè la mèt Gary, m pa ba w manti. Yon solisyon te ka jwenn la baz se tou touye tèt ou bwode. Paske pa gon peyi baz w ale m pa nan moudwon w. Ou kite m konnen frè ou vann kolòn. Yo baz silvouplè pa di sa non menn pa fè sa non brother mèt Gary renmen nou tout wi malgre se premye jou vini frèm pa di sa non brother m pa yon move pwofesè non m pa yon move moun non si w vle m ka baw pwen nan egzamen wi si w vle w pa menm bezwen etidye map tou fè w pase wi menn Silteple, pa di sa non baz. M ka ba w pwen nan egzamen, ou ka tou pase. Ou wè, w ap fè setyèm la, ou gentan nan uityèm wi frè. Ban m di w. Ou wè de w pa di sa, ou tou pase, ou p ap janm double isit la ankò. Bravo mèt Gary! Sa w di a la s on bon ide wi brother. Men, M pap ka fè anyen pou ou baz, paske tanperaman m depi m konnen ou vann frè. Ou wè zafè w ap ban m pwen nan egzamen an baz. Si m te bezwen lekòl menn li t ap bon mwen menn, men e lekòl ki bezwen m, lekòl k ap fòse menn. M pa sou lekòl mèt Gary. Dayè baz ou vann frè. E tanperaman m baz. Al di sa pou yon lòt elèv ki bezwen lekòl. Mwen m pa bezwen lekòl. Tanperaman m se tripotay depi m konnen w vann baz pantalon m ba mouda m e pike epi m chavire bwode. Epi King Street frè. Epi wè depi wè m pase yon kote nenpòt moun ki fè erè a kalòt, wòch galèt mwen bwode. M annafa sa baz. Wè la e pou rezon sa k fè m pa manyen zam bwode. Wòch galèt mwen t zam mwen. Bon, elèv yo, jodi a la, nou gentan fè anpil ti pale, nou p ap ka pèdi jounen an non. Ann fon ti pale de Labib anvan nou ale. Fon ti pale de Labib tou kout. Yo, kisa w ap vin di la tchou, kisa w di la brother? Legliz moun te vin nan frè. N ap vin pale de Labib. Labib sa e lè pou pale Labib sa e lè w lakay ou nan chanm lakay ou brother. Ou vin fè lekòl, ou pa vin pale de Labib brother. Antre nan dosye yo tchou. Antre nan sans sosyal brother. Syans esperimantal, ann al pale m de vajinal. Ann al pale m de Chouchoun, ann al pale m de Desalin, de Kristòf, de Kapra Lamò, de Braye. Yow frè, gen bagay ou dwe konnen tchou. Yow, ou wè m fin pale. Jodi a n ap pale de Labib. Pa bezwen konnen. Jodi a e de Labib n ap pale. Bravo mèt Gary! Mwen byen kontan ou di n ap pale de Labib. Paske, mwen menm, mwen vle konn plis de Bondye. Mwen vle konn plis de istwa moun ki te pase lontan yo. Felisitasyon elèv, paske ou gen anpil kapasite e ou gen anpil kalite lakay ou ki bon. Ou pa yon elèv ki sòt, ou toujou ap etidye detanzantan, ou fè m santi ke ou se youn nan elèv nan klas la ki pi kapab. Daprè ou menm, poukisa Bondye te mete Adan Èv deyò nan jaden an? Bon mèt la, daprè sa m konnen e daprè sa m tande, yo menm di Adan avèk Èv te dezobeyi Bondye, yo te manje pòm nan jaden an. Se rezon sa ki te fè yo mete yo deyò nan jaden an. Kisa w di la Chòdi? Bondye te mete Adan Èv deyò poutèt yon pòm yo te manje. Yo, Chòdi, lè w pa konn yon bagay, poukisa w pale ladan? Kwè sa mèt la ap di w eklere ou fò a, ki bò bwodè? Bondye pral met pitit li deyò paske l manje yon pòm? E bagay yo t ap fè nan jaden an? Bondye fout yo deyò pou voksal, daprè Labib, Èv s on manman bouzen? W ak rezon tande pou di m ap vin vole sou do koko manman m. Paske, se manman m ki te fè bagay la pa t pran lari. Ou bliye bannann ti Pòl la w te vòlè anba? Ebyen, nou tout nou te okouran lè w te vòlè bannann nan wi. E mwen k te wè w lè w te vòlè bannann nan m t al di manman m sa. Manman m te di m pa lage sa nan lari. Bon, kounye a, mwen, m pral anba nan biwo anba yo, m ap mache fouye tout moun nan biwo a yo, nan travay anba yo si ou te vòlè bannann ti Pòl la. M ap fout fè yo mete w anba kòd, ti vòlè. Yoo! Bèl ti koukou! Pa okipe misye brother. Misye te vòlè moto a, epi l pase vòlè bannann mèt ti Pòl la brother. Epi m tande misye ap vin pale l ap vin di l pa vle sa pran lari ki bo. Depi w kite m konnen brother ou vann wi frè. Ou wè la, sa bèl ti koukou w te di a pa janm kou anyen. Ou wè la brother, m pap ba w manti, mèt Gary, si mwen menm, m tou fouye yon tou m antre brother. Pase wè mwen menm twòg la, baz. Depi w kite m konnen w vann brother. E dayè brother m pa bezwen chòdi w la. Ou wè lè w gon ti chòdi tèt sèk nan men w frè m pa bezwen l. Madanm ou ti mouda kwochi m pa bezwen l brother. Ou wè la mèt Gary, m pa ba w manti. Yon solisyon te ka jwenn la baz se tou touye tèt ou brother. Paske pa gon peyi baz w ale m pap nan moudwa w. Ou kite m konnen frè ou vann kolòn. Yo baz silvouplè pa di sa non menn pa fè sa non brother mèt Gary renmen nou tout wi malgre se premye jou vini frèm pa di sa non brother m pa yon move pwofesè non m pa yon move moun non si w vle m ka baw pwen nan egzamen wi si w vle w pa menm bezwen etidye map tou fè w pase wi menn silteple pa di sa non baz m ka baw pwen nan egzamen ou ka tou pase ou wè. W ap fè setyèm la, ou gentan nan uityèm wi frè. Ban m di w. Ou wè de w pa di sa, ou tou pase, ou p ap janm double isit la ankò. Bravo mèt Gary! Sa w di a la s on bon ide wi brother. Men, m p ap ka fè anyen pou ou baz. Paske tanperaman m, depi m konnen ou vann frè. Ou wè zafè w ap ban m pwen nan egzamen an baz. Si m te bezwen lekòl menn, li t ap bon mwen menn. Men lekòl ki bezwen m, lekòl k ap fòse m menn. M pa sou lekòl mèt Gary. Dayè baz ou vann frè. E tanperaman m baz. Al di sa pou yon lòt elèv ki bezwen lekòl. Mwen m pa bezwen lekòl. Tanperaman m se tripotay depi m konnen w vann baz pantalon m ba mouda m e pike epi m chavire brother. Epi King Street frè. Epi wè depi wè m pase yon kote nenpòt moun ki fè erè a kalòt, wòch galèt mwen brother. M'en afè sa baz. Wè la e pou rezon sa fè m pa manyen zam brother. Wòch galèt mwen t zam mwen. Bon, elèv yo, jodi a la, nou gentan fè anpil ti pale, nou p ap ka pèdi jounen an non. Ann fè on ti pale de Labib anvan nou ale. Fè on ti pale de Labib tou kout. Yo, kisa w ap vin di la tchou? Kisa w di la brother? Legliz moun te vin la frè. N ap vin pale de Labib. Labib sa e lè pou pale Labib sa e lè w lakay ou nan chanm lakay ou brother. Ou vin fè lekòl ou pa vin pale de Labib brother. Antre nan dosye yo tchou. Antre nan sans sosyal brother. Sans esperimantal. Ann al pale m de vajinal. Ann al pale m de chouchoun. Ann al pale m de Desalin, de Kristòf, de Kapralamò, de Braye. Yo frè, gen bagay ou dwe konnen tchou. Yo, ou wè m fin pale. Jodi a n ap pale de Labib. Pa bezwen konnen. Jodi a e de Labib n ap pale. Bravo mèt Gary! Mwen byen kontan ou di n ap pale de Labib paske mwen menm mwen vle konn plis de Bondye, mwen vle konn plis de istwa moun ki te pase lontan yo. Felisitasyon elèv, paske ou gen anpil kapasite e ou gen anpil kalite lakay ou ki bon. Ou pa yon elèv ki sòt, ou toujou ap etidye detanzantan, ou fè m santi ke ou se youn nan elèv nan klas la ki pi kapab. Daprè ou menm, ki poukisa Bondye te mete Adan Èv deyò nan jaden an? Bon mèt la, daprè sa m konnen e daprè sa m tande, yo menm di Adan avèk Èv te dezobeyi Bondye, yo te manje pòm nan jaden an. Se rezon sa ki te fè yo mete yo deyò nan jaden an. Kisa w di la Chòdi? Bondye te mete Adan Èv deyò poutèt yon pòm yo te manje. Yo, Chòdi, lè w pa konn yon bagay, poukisa w pale ladan? Kwè sa mèt la ap di w eklere ou fò a, ki bò bwodè? Bondye pral met pitit li deyò paske l manje yon pòm? E bagay yo t ap fè nan jaden an, Bondye fout yo deyò pou voksal, daprè Labib, Èv s on manman bouzen?